Bonjou, bonswa tout abone nou yo, pou mwen kòman nou ye? Jodi a nou pote yon videyo pou ou kote nou pral pale nou de yon aktris ayisyèn ki rele G-You. M panse anpil nan nou kapab konnen l deja e petèt gen anpil nan nou tou ki poko konnen l. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen plis detay sou aktris sa. Pa bliye bay videyo a yon like, kòmante l epi pataje l. Ann pran yon ti poz letan pou n montre w kòman pou w abone ak chanèl lan epi n ap tounen toutswit aprè poz lan. Fo non l se Jenny Jean. Li fèt 16 desanm 1995 nan Lagonav. Li se sizyèm pitit manman l avèk papa l. Li kanpe etid klasik li depi nan reto, paske li te vin arive ansent e se sa ki te koz li pa t kapab kontinye avèk lekòl li nan moman sa. Li fè etid li nan Lycée National de La Gonâve. 3 bagay ki make l ke m panse anpil nan nou ta sipoze konnen paske yo chaje konsèy ladan yo. Premye bagay la se premye fwa li t ap aprann kondi moto, li te arive tonbe e pou mwen se yon bagay ki nòmal paske lè w fèk ap aprann fè yon bagay ke w pa t janm konn fè epi y ap moutre w fè l, gen 70 pousan chans pou w fè echèk ladan l avan w resi fè siksè. Dezyèm bagay, se lè li te fèk ap renmen, yo te konn bat li anpil pou sa. Nou konn jan paran ayisyen ye, yo toujou di se lè w fin avèk etid klasik ou, ou fin avèk inivèsite w, ou kòmanse ap travay, se lè sa w ap kapab renmen. Twazyèm bagay, se premye fwa li te rankontre avèk papa pitit li an. M panse anpil nan nou pase nan etap sa a deja. Pou wè yon moun ou renmen epi menm ou menm ou pa ka eksplike sa w santi an. Avan li te antre nan sinema, pi gwo pasyon l se te jwe foutbòl. Kisa ki te pouse l antre nan komedi? Li te konn fè komedi anndan legliz. Nou konnen anpil legliz ann Ayiti, depi yo nan peryòd fèt, yo toujou ap ankadre jèn yo anndan legliz lan. Yo konn ap chèche jèn gason ak jèn fi pou adorasyon, priyè, epi komedi. Se la yo li te kòmanse dekouvri talan l e li te vin wè si l pèsevere, li kapab reyisi e li te chwazi bay tèt li chans sa. Li poko fè gwo siksè nan sinema nou an, men li gen yon rèv e l ap batay chak jou pou l reyalize l. Li gen 3 zan depi l ap fè komedi e chak jou l ap travay pou l fè piblik lan konnen l. Youn nan bagay ki make karyè l se pandan li t al jwe yon pwogram yo te arive tann poud pou staff li an devan baryè an. Men gras avèk Bondye yo te arive genyen batay la sou enmi an. Genyen nan yo ki te gentan frape men sa pa t twò grav. Rèv li se lè l kòmanse gen mwayen pou l ede tout fi ki gen pitit san papa yo. M wè se yon bèl pwojè e m ta swete li reyalize l e pou l reyalize l se gras avèk sipò fanatik li yo paske nou konte anpil nan reyisit li. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. Pa bliye jan m te di w lan, bay videyo a yon like si w te renmen l, kòmante di m kisa w panse de videyo an epi di m biyografi ki atis n ap tann pou m lage pou nou ankò. Tchaw n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan.